Bonswa tout moun, non pa m se Wiscaëlle Gaëla Bellevue. Anpil moun rele m Kaël e mwen fèt Jakmèl. Pale nou de pakou pwofesyonèl ou ak kèk bagay ke w reyalize. Mwen te rantre Pòtoprens aprè etid segondè mwen pou m te kontinye avèk etid inivèsitè mwen. Kote ke m te gen chans rantre nan fakilte etnoloji, m te pase 2 zan. Epi tout swit aprè, mwen te rantre nan Ekòl Menajè Anne-Marie Desvarieux, kote mwen te pase 2 zan haute couture. Tout swit aprè, mwen te monte antrepriz mwen ki se KL Création. Ladan l, nou kreye epi nou konfeksyone rad pou timoun, granmoun. Depi an 2018, m fè yon gwo remak lakay atizan nou yo, kote ke mwen wè kreyativite a manke. Mwen entegre fòmasyon nan KL Création. Pami tout reyalizasyon sa yo, kiyès ladan yo ou prefere? Kòmansman fòmasyon m yo, sa te ban m anpil boustè pou m te kontinye. M panse se youn nan reyalizasyon ke mwen renmen. A chak fen fòmasyon, se de bagay diferan, se de emosyon diferan, se de remèsiman diferan, se de lanmou ke w jwenn ki diferan avèk de gwoup moun diferan. Se vre, gras a pasyans mwen, chak grenn moun arive aprann o maksimòm sa yo te vin aprann nan. Men dezyèm reyalizasyon m tou, se premye vwayaj mwen Panama, kote ke se te vrèman motivasyon ki te fè m arive fè vwayaj sa, se pa t vrèman lajan. Kòman w wè evolisyon dwa fanm ann Ayiti? Pou mwen, ann Ayiti, dwa moun menm pa respekte. Donk, m pa pral fè yon elòj sou koze respè dwa fanm, paske dwa moun menm an jeneral pa respekte. Men, mwen konstate gen anpil enstitisyon, gen anpil moun k ap fè anpil pwogrè, menm fanm yo an swa fè anpil pwogrè nan sa ki wè ak ledikasyon pa yo. M ap pran prèv ki palpab nan fòmasyon pa m yo, 98 pousan moun ki patisipe, ke m fòme deja de 2018 a 2022, se de fanm ke yo ye. Non pa ke mwen fè restriksyon fanm nan fòmasyon mwen yo, men enskripsyon m yo, tout apèl yo toujou ouvè a moun, kit fi kit gason ka vini nan fòmasyon m yo. Men mwen remake ke medam yo toujou pi aktiv, pi pote yo volontè pou yo patisipe nan fòmasyon nou yo. Donk, wi, enstitisyon yo kòmanse fè anpil travay, men fanm yo tou kòmanse wè, e san se pa konsantman yo pou yo aksepte rete fanm o fwaye, men si yo pa deside fanm o fwaye tou, yo chèche lòt wout ki se ledikasyon, yo bay tèt yo moso ledikasyon pou yo ka moun yo vle ye demen an. Pataje yon eksperyans kote w te sibi yon zak diskriminasyon antanke fanm. M panse nou tout ki ap viv sou tè a sibi anpil diskriminasyon, kit nou se fanm, kit nou se gason. M panse si m ta pran tan eksplike tout diskriminasyon mwen antanke fanm jwenn pandan ke m antreprenè, e li p ap sifi, m deside pase sou li. Pataje yon mesaj de motivasyon ak jenn fanm ayisyèn yo. Sa m ta ka di chak grenn fanm ki vle evolye nan nenpòt ki espas yo vle evolye a, se vrèman pran desizyon pou koupe fache avèk tout moun ke w estime ki toksik nan vi w. E mwen di toksik, tout moun ou estime ki p ap pot anyen de pozitif nan lavi w, deside koupe fache avèk yo. Paske nan tèt pa m, oubyen nan tèt nou tout, bonè ou depann sèlman de ou. Ou pa ka vle avanse epi pou aksepte rete nan menm zòn de konfò w a. Se vrèman aprantisaj kontini epi vrèman mete w bò kote moun ki vle avanse avèk ou.